Bonjour, bonsoir tout fanatik Le Monde Teknoloji yo, byenveni ankò, byenveni nan nouvo videyo sa nou pote pou nou, pou nou montre w kòman pou kache lis zanmi w yo sou Facebook. Admettons ke w ta gen yon lis zanmi sou Facebook, ou pa ta renmen lòt moun wè ak kiyès ou zanmi sou Facebook, ebyen nou pral montre w kòman pou kache, kòman pou kache pou se sèl ou menm ki gen kontwòl ak kiyès ou zanmi, pou lòt moun pa wè ak kiyès ou zanmi. Mezanmi, n ap di tout moun mèsi. E kontinye gade videyo, kontinye pataje videyo yo, epi nou menm pou nou kapab ankouraje pote videyo pou ou. Se konsa w ap kapab ede nou. San pèdi tan, nou pral montre w kòman pou fè sa. Premyeman, ou prale sou pwofil ou a. Ou prale la, ou prale sou 3 ti pwen sa la. Ou prale sou 3 ti pwen anwo adwat. Sou 3 tras anwo adwat la. Lè w fini, w ap desann anba. W ap desann anba, w ap desann. Lè w rive, w ap jwenn paramèt. Paramèt, w ap klike sou paramèt la la. Lè w fin klike sou paramèt, w ap desann toujou, w ap desann, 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 w ap desann. Ou jwenn konfidansyalite. Konfidansyalite. W ap desann jiskaske w jwenn konfidansyalite a, epi w ap klike sou konfidansyalite. M pa vle fè videyo a twò long. W ap jwenn konfidansyalite di pwofil. Konfidansyalite di pwofil. Confidentialité du profil. W ap klike sou li. M pa vle fè videyo a twò twò long. W ap klike sou li. W ap fin klike sou li, gen yon pakèt bagay la. Qui peut voir vos futures publications? Ou kab di sa w vle. Qui peut voir les personnes, pages et listes que vous suivez? Sa ou ka mete tout sa w vle. Qui peut voir, bon, la w ap gade la, qui peut voir, qui peut vous envoyer des invitations? Ou ka mete tout sa w vle, epi w ap gade anba, w ap wè qui peut voir votre liste d'amis. W ap klike sou li. Mwen menm m te gentan fè l. Si w bezwen l kounya la, ou wè la li sou piblik la. Kounya si w bezwen fè l pou lòt moun, si se sèl ou menm ki pou wè lis zanmi w yo, sèl ou pou konnen, pou lòt moun pa konnen, kounya la, w ap prale, w ap prale, w ap chache l, mwen te gentan moute, w ap chache l, w ap chache l qui peut, men, qui peut voir votre liste d'amis. Ou klike sou li la, epi w ale, li deja afich. Kounya la, w pral mete l sou uniquement moi. Lè w fin mete l sou uniquement moi, w ap tounen, w ap tounen. La, m p ap ka wè l mwen menm, m prale sou paj Sira Frandy Motivasyon an pou m kapab montre ou sa m di ou an. Mwen ale klike ankò, klike sou paj. Mwen sou paj la, kounya m pral chache. Lè m fini la, m chache. Mezanmi, silvouplè, m pa kontinye pou mezanmi, kontinye. Voye moun. Sou la Frandy Motivasyon an, paske n ap jwenn anpil konsèy sou li. La m klike, paske m pa ka wè l, pa m nan, m ap wè non, m ap wè l. M ap wè li, wi, m ap wè li, m ap wè yo, tout lis pa m yo. M pral fè diferans lan pou nou. Kounya la, m ale sou pwofil mwen an la. Sou pwofil mwen an la, wè sa yo di m la? La, Benjami. Yo pa ban m okenn lis. Yo pa montre konbyen zanmi w gen. Si w gen 200, si w gen 300, yo pa montre kantite w gen. Konprann? Yo pa montre kantite w gen. Si w gen 200 oubyen si w gen 300 zanmi, yo pa montre w. La, ou pa ka wè l la. Ou pa ka wè l. Paske yo pa montre w li. La ou kache l la, se sèl ou k ka wè l. Si w zanmi ak kèk ti ansyen mennaj oubyen madanm pou madanm ou pa konnen, ba sa yo l pa p wè l. Mezanmi, kontinye, kontinye voye moun vin abòne oubyen vin pataje videyo Sira Frandy Motivasyon yo. La n ap jwenn anpil bèl konsèy sou li. Kontinye, kontinye, se konsa w kapab ede nou avanse. Epi la, kounya m ap tounen. M prale sou pwofil, pou pwofil Sira Frandy a dirèkteman.